Medam, mesye, bonsoir. E n ap regade e tout machann e kamyon ki e nan Empresa Eskimo. Ebyen, pa gen anyen ki fonksyone nan moman n ap pale la. Tout kamyon yo, yo menm yo disponib nan konpayi sa. N ap raple ke aprè rezilta eleksyon yo nan peyi Brezil, ebyen anyen pa fonksyone. Kamyon sa yo ki ta sipoze ale pote machandiz nan lòt vil pa kapab, rete bloke nan konpayi sa ki se Eskimo. Ebyen, n ap raple ke medam, mesye, sitiyasyon an jiskaprezan li parèt difisil nan lakou Brezil aprè eleksyon an, aprè rezilta eleksyon an, ebyen, sitiyasyon parèt konplike nan peyi sa, anpil zòn, anpil cidade yo menm bloke, pa gen sikilasyon, kawotchou ap boule, e lòt yo kwaze gwo kamyon e nan mitan lari yo, e medam, mesye. E n ap raple ke Jair Bolsonaro ki se prezidan aktyèl lan, misye poko pale nan moman n ap pale a la, misye poko di anyen, e l poko rele Luiz Inácio Lula da Silva tou pou l kapab felisite l. Sa bay yon tansyon ekstraòdinè nan peyi Brezil, sitiyasyon an li parèt konplike. N ap raple ke medam, mesye, Joe Biden li menm, li rele Luiz Inácio Lula da Silva nan apèl sa, li te dire 20 minit e 20 segond, e prezidan Joe Biden te fèt ap pale avèk Lula. N ap raple ke medam, mesye, le prezidan ris Vladimir Poutine deja e felisite Joe Biden, e felisite Luiz Inácio. Emmanuel Macron, prezidan Ajantin nan tanbyen, li menm li deja vini nan peyi Brezil pou li kapab e wè avèk Luiz Inácio Lula da Silva pou l felisite l. Ebyen, bagay yo parèt trè trè konplike nan peyi Brezil aktyèlman la, nou nan konpayi Eskimo e se la nou ye. Ebyen, machin yo pa ka fè wonn pòt akoz sitiyasyon